Bondye beni nou, frè m avèk sè m yo, que la paix et la grâce de Dieu manifestée en Jésus-Christ soit avec vous tous. C'est votre serviteur, votre frère Ernst Saint-Lot ki antre lakay ou pou yon ti motivasyon, pou yon ti ansèyman, pou yon ti limyè. Alò, m ap ankouraje w kenbe Jezi fèm, pa lage l. M ap ankouraje w pou ke w gen yon sèl espri, ke w obeyi avè l e w onore, ke w adore Bondye avèk li, se Sentespri. Jodi a, mwen pral ba w yon ti limyè sou moun ki fè lòt chwa ki pa fè chwa Jezi ak Sentespri. Oudimwens moun ki pa fè chwa Jezi ak Kris la. Jezi Kris. Jezi se Kris la, se Mesi a. Men Kris la se Lespri de Kris, se le Sentespri, Lespri de la pwomès, Lespri ke ki te vini, ki te desann le jou de la Pannkot, e depi lò ki la su la tè, ke mwen menm mwen di ki se chèf kanpay wayòm Bondye, k ap pran moun mete nan wayòm nan, se li menm k ap prezève lèzòm, se li menm k ap ansenye lèzòm, Se li menm k ap mete lèzòm apa. Se li menm ki renmen w. Se li menm k ap ba w limyè. Se li menm k ap sove maryaj ou. Se li menm k ap sove vi w. Se li menm k ap fè w reyisi nan tout sa w ap fè. Sentespri. Lespri de Kris. Nou m priye ke Bondye fè w gras ou konprann sa ke m ap pataje ansanm avèk ou la. Nan 2 Kwonik, chapitre 7, vèsè 14, li di, Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, Je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Ou kapab li li an kreyòl, si e kreyòl ou konprann. Ou kapab li l an franse, li tèks sa. Youn nan bagay m ap atire atansyon w la, se ke Bondye di la, je lui pardonnerai son péché. Le peuple a un péché. Nou wè valè peche moun fè, gen anpil peche. Li ta di pito, je lui pardonnerai ses péchés. Li di, je lui pardonnerai son péché. Le péché est au singulier. Poukisa? Se paske se yon sèl peche ke lòm fè. Yon sèl peche. Yo abandone Bondye, epi yo marye avèk yon lòt espri, ok, ki pa lespri de Dye, ki pa lespri de Kris, epi espri sa yo ke lèzòm al marye ansanm avèk yo a, lespri sa yo, yo retire lòm nan prezans Bondye. Yo retire lòm nan adorasyon Bondye, epi y ap fè lòm mechanste. Lòt espri yo sou kèlkeswa jan ou te adore yo, kèlkeswa jan w te fidèl avèk yo, kèlkeswa jan w te sèvi yo, y ap imilye w, y ap detwi w, e y ap voye w nan lanfè. Y ap koz ke etènite w, w al pase l avèk tout nanm ou pral pase etènite l nan pwoblèm, nan mizè, nan doulè, nan soufrans. Lòske se avèk lòt espri ke w ap fonksyone, ou pa fonksyone avèk Sentespri. Youn nan bagay ke m ap atire atansyon w, frè m avèk sè m, ou menm k ap swiv mwen la a, youn nan bagay m ap atire atansyon se ke lòt lespri yo, an majorite, yo gen de zimaj, yo gen de estati ke yo mande pou moun ki ap adore yo fè sou kò yo sou fòm de tatou, oubyen fò w genyen l lakay ou, an biblo, foto, fò w genyen l nan machin ou. Fò nou fè anpil atansyon. Yo vle reprezante yo, yo vle ke moun konnen yo la. Men yo di w yo se Dye. Yo di w yo se Dye k ap pwoteje w. Yo di w yo se Bondye ki fè syèl la, k fè tè a. Yo di se yo menm ki gen kontwòl ou, ki gen kontwòl lemond, y ap ba w lemond. Yo retire w nan kominyon avèk Dye ki kreye w la, ki se Letènèl dèzame, epi yo vòlè glwa Bondye, yo fè w adore yo, yo twonpe w, yo ba w manti, yo fè w sèvi yo. E ou menm menm, Le pli souvan, ou pran manti nan men espri sa yo, gen 2 bagay jiska 3 ki fè w pran manti nan men espri sa yo. Premyèman, ou konn ap chèche glwa, ou bezwen glwa lemond, vedèt, sipèsta, w ap mennen. Depi w cho dèyè bagay sa, y ap di w vini. Epi y ap di w m ap ba ou l. Efektivman yo ka ba ou l, paske lemond sa anba pouvwa yo, se yo menm ki fòme gouvènman fènwa a. La puissance des ténèbres, se yo menm. Depi w bezwen glwa, y ap ba ou l. Dezyèmman, lajan. Depi w bezwen lajan, ou bezwen anpil lajan, dè milyon de dola, ou bezwen miltimilyonè, ou bezwen ap mennen, ou bezwen nan ògèy ou pou tout moun konnen se ou l ye. Yo di w vini, y ap ba ou l. Twazyèmman, lajan, laglwa, se le pouvwa. Le pouvwa e la sekirite. Depi w ap chèche pouvwa, yo di w vini. Epi, ou vle sekirize tèt ou pou lòt moun pa fè w bagay ki mal. Paske w toujou gen yon espri de pè. Yo menm, menm yo fè w pè e yo di w yo ka ba w sekirite ankò. Epi, yo fè w antre nan de sèkt, yo fè w adore yo, epi sou pretèks ke w panse y ap ba w sekirite. Epi se la ou pral gen pwoblèm, ou pa nan Bondye. E kounye a, yo menm ansenye w, yo fè w konprann lavi a se manje, bwè, pran plezi, fè lajan, apre sa w mouri tout bagay fini. Yo ba w manti. Labib klè, après la mort vient le jugement. Bondye ki kreye lòm, ki kreye tout sa k egziste, e menm espri tenèb sa yo, se Bondye k kreye yo, ki chèf yo. Yo vin ènmi Bondye jodi a, men yo tranble lè yo tande Bondye. Yo jije deja, yo jis ap ret tann lè pou Bondye fèmen yo nan depo pou soufrans etènèl yo. Ebyen, yo twonpe w, yo retire w nan men Bondye. Se sa k fè, nan Ak dèzapot, chapitre 4, le verset 12, Labib klè, li di, Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Il n'y a de salut en aucun autre. Depi yo di w il n'y a de salut en aucun autre, pa gen sali nan lòt, pa gen sove nan lòt. Kèlkeswa espri ou vin ap adore, kèlkeswa espri w ap fonksyone avè l, li pa gen sali. E sa k fè, ou ka toujou yon pwofesyonèl, ou ka toujou ap fè lajan dans le monde. Yon atis, yon politisyen, w ap fè lajan. Espri sa yo, y ap pouse w tonbe dans l'homosexualité. W ap vin omoseksyèl. Y ap pouse w tonbe nan òji, tonbe nan fè krèy, kouche plizyè fi, kouche ak gason. E w ap wè majorite moun ki nan enpidisite dans le monde, yo gon foto vyèj nwa sou yo, lakay yo avèk yo. Yo gon Èzili Dantò, Èzili Freda. Men nan lòt peyi, yo pa rele yo Èzili Dantò, Èzili Freda, yo ba yo lòt non. Pastè Gregory pale de plizyè non ke yo genyen nan chak peyi. Men se toujou espri demonyak ki vini pou detwi lèzòm, pou lage lèzòm nan pwoblèm. Se vle kèlkeswa jan w t ap fè kòb ou t ap sesi, depi w ap fè yon seri de bagay ke labib kondane, Bondye kondane, ou pral tonbe nan zen. E lè w tonbe nan zen, ou p ap tonbe nan zen pou kont ou, w ap tonbe nan zen ak tout pitit ou, w ap kite zen pou madanm ou, pou pitit ou, jiska twazyèm e katriyèm jenerasyon. E sa k fè m ap ankouraje w, ou menm k ap tande m la, pa mete lòt espri ki pa Sentespri nan afè w. Pa okipe yo ki di a fòmason lòj pou ba w sekirite. Pa okipe yo k ap fè w rozikrisyen. Pa okipe yo k ap ba w degre mistik. Se de zespri wi, y ap goumen antre yo, youn ka touye lòt, youn konn sekrè lòt, youn konn pwen fò, pwen fèb lòt. Ou pa wè prezidan Jovenel, li pa t ap sèvi a Sentespri, l ap sèvi ak lòt espri. Yo pa ka touye l nan mistik. Yo pa t ka ba l on frap mistik. Men yo touye l nan on konplo. Yo touye l nan on konplo. Ou wè konplo? Kèlkeswa nivo mistik ou, Jezi bay mesaj la. Kèlkeswa nivo mistik ou, depi yo deside yo fè konplo, yo jwenn moun nan antouraj pou yo fè konplo, y ap pran w. Se nan konplo yo pran Jezi. Jezi, le tout puissant, tout puissant dans les combats. Li, Bondye kite yo pran Jezi nan yon konplo. Poukisa? Se yon mesaj Bondye voye bay lèzòm ki panse ke maji kapab pwoteje yo. Sosyete sekrèt yo kapab pwoteje yo. Manti! Depi yo bezwen w, y ap fè yon konplo, y ap pran w. Paske si yo pran Bondye nan yon konplo, Bondye kite yo pran l nan yon konplo pou l montre lèzòm. Konplo pi fò pase wanga. Y ap pran w nan konplo. Pèsòn pa alabri depi se lòt espri sa yo w ap sèvi, y ap detwi w. Tout moun wè gen ti stati ki gen imaj, yo pa avèk Sentespri, paske Sentespri pa gen stati, li pa gen imaj, li pa gen anyen de sekrè. Sèlman li la, adore l. Se sa k fè, n ap ankouraje tout frè nou avèk sè nou pou resevwa Jezi. E depi w resevwa Jezi pa lafwa, Sentespri ap vin mache avè w, l ap ba w prensip, lavi lavi gen prensip. Sa pou w fè ak sa pou w pa fè. Gen de bagay depi w fè yo, men rezilta w ap jwenn. Depi bagay depi w pa fè yo tou, men rezilta w ap jwenn. Epi se la lapè w ap soti. Lapè w ap soti nan pratik de la parole, ansèneman Jezikri, mete yo an pratik w ap gen lapè. E si w ap viv dans le mensonge, lòt espri yo ankouraje w fè betiz, y ankouraje w fè bagay ki pa nan volonte Bondye, ebyen ou pral fini mal, w ap regrèt. Menm si w te gen milya, Gon kote w ap rive, pitit ou ap regrèt ke se ou ki te papa l, madanm ou ap regrèt ke se li ki te madanm ou, ou gon kote w ap rive, menm ou menm w ap regrèt ou te foure kò w nan yon seri de bagay pou te fè lajan, gad kòman ou pral fini paske espri sa yo, yo pa vin pou lapè. yo pa pote lapè, yo mechan, se mal y ap fè w. Wi ou gen konesans pou fè yon seri de bagay, epi y ap itilize konesans w ap fè, w ap pran glwa, w ap sesi, w ap sela, epi y ap tounen l kont ou, y ap mete w nan soufrans. E se pa de moun ki p ap soufri deyò a. Depi se pa Sentespri w ap viv, se pa metòd ak prensip Sentespri ki Jezikri ansenye, men ak kisa moun k ap viv ak Sentespri yo ap fonksyone an tèm de ansènyeman, an tèm de konsèy, depi w pa pran yo, w ap sèvi ak lòt espri, ou santi w gen libète w, w ap fè lòt bagay, w ap sesi, w alèz, enben, ladan yo, ou pral gen pwoblèm. Ke Bondye beni w, mwen renmen w anpil. Mèsi.